gang n'a pas pile option c'est trois options soit c'est qui deux chefs là qui sont liés dans tout mm -hmm. soit c'est un cas affrontement avec la police de mm -hmm. toutes les manières que la police là bon que la police là est dans l'état là faut bataille contre gang parce que c'est gang qui la cause insécurité à tout mm -hmm. Nous pas dit seulement lui même non puisque gon mm -hmm. l'autre niveau il y a des monde qui responsables insécurité l'insécurité qui soit par gang soit passés au lode ou bien mettez dans dans situation pour bataille une contre l'autre, tout. Donc, est nous savons c'est ça, nous avons fait cela. Mais quand vous c'est au non, c'est Yonoué. Il fait toute exaction dans la rue. Et après, vous avez Et option, affrontement une contre l'autre. Vive ansam pa rezout problem diverjans ke gangyo genyen yon kote lot. Non, sa pa... Sa pa permette ke nan de konteks yo vin pi fò pou yagi. Men sa pa vle di ke gangyo suspon genyen de diferan. Yo suspon genyen de e me zantan mwen mba jom wete kwa ke gangyo ka vive ansam poske gangyo pa genmen me tire. Gede neg la yo fèt mafya e mafya yo fèt se nan sa ou leve e... Nèpot jan sa e, fòk yo fè exaksyon. Mm -hmm. E de neg, se politik la ki metè yo nan gang. Nèk sa a pa gen menmèterè avèk wèk wèk ki fè tou gang. Kè. Ki wèk ki leve tou gang. Donk gen neg tou, sa k fèl gang, se polisye lteye, li fè yon mouvè aksyon, e pi so li pavlè al l'inspeksyon general, li deside fè tse goup gang ni bo la kè li, neg mm -hmm. sa pa genmè gang avèk wèk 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 neg ki debi lè le leve lan gang. Eksatèmou. Bon. E le fèt ke neg yo pa gen menmèterè... et il est difficile pour nèg vivre ensemble et le fait tout, que on ensemble dans tout c'est parce que on connaît il est difficile vivre ensemble qui fait y a poney on vivre ensemble. Ça veut dire faut toujours attendre nous à ce que il y a des moments nèg yo retourner un affrontement une contre l'autre parce que un simple petit mésentente sur un petit fond de la caille qui provoque une guerre. ça Vous savez si gang tibois avec grand vin que nèg yo cap boire là y a manger et puis ménage en lieu et que l'autre ait yeux œil sous le lit, et puis s'entendez, il n'y pas de temps, ça suffit pour bal tire, pou tout balle tirer, pour bloquer toute une zone. Donc, les n'a ne pensent même pas j'avais qu'on civil, au monde qui normal, et lui donc difficile pour qu'ils aient un même intérêt. Mm -hmm. le fait qu'ils aient même intérêt, c'est difficile pour qu'ils vivent ensemble, mais il faut toujours attendre à ce que, à n'importe qui, le Foucault, il a tiré coup de balle, il sous l'autre. Il y a des gangs, on met tu Rachel tout le rachet, il faut le détourner camion. Parce que c'est dans sa vie lui-même. Et en même gang dans le chef-là n'a pas décidé de détourner le camion. Parce que les gens dans l'État, ou bien les gens qui sont le go bourgeoisie, qui ont bâlé l'argent, mais conseil de séduit des soldats qui devaient, qui exposaient, qui dans le niveau d'exposition, ou pas qu'à empêcher le détourner le camion. Et là, le fait, et, et pas tous les soldats, le chef-là a Parce qu'il y a des soldats, le chef-là a besoin. Den, et sa, il y a des gros batailles que le bras l'a donne, il n'a pas qu'à permettre de tout le soldat. ça. y a une fois qui ont une poil dans la chaîne. Mm -hmm. Y kon deside li menm pou kontinye detounen kamyon menm si sa pa fe chef lan plezi. Y mm -hmm. sa fe ke vivansam nan pa rezoud problem gang ak gang. Li pa mette yo nan menm nivou, li pa fe ke yo vin gen menm etire. Klee. Mem le wey an gang deside ti konsa ke nap vivansam, bon, vivansam nan son parol dan lopinyon, menm mm an -hmm. tro yo menm. Se an pil konsesyon, se an pil lajan, se an pil pale pou ke neg yo rive plis ou mwen e pase yi. deux trois périodes c'est au parti de balle une contre l'autre parce que gang dans tout il y l'origine politique même si sous tant vivants ensemble n'est mm -hmm. pas politique là pas entendre yo y a toujours à de monter gang une contre l'autre parce que n'est pas verre besoin besoin de plus de territoire même tout Claire, son pareil comme ça et élection bon va bah pas dire élection pour arriver parce que mono quand demander me quelle élection <laughs> et, et en attendant <laughs> que grande date pour élection en attendant que gagne mm -hmm. KP en attendant que et gagne une décision pour un pour que il y a mais il y a qui ont plus de contrôle, plus de territoire, parce que vous connaît un coup de fil à permettre qui que vous d'avoir accès avec un territoire. Et là, on ne fait ça, dans le territoire, ça fait campagne. Il y a des autres candidats qui ne sont pas capables parce que gagner n'est pas Et tout ça qui a qui qui fait que même si on a des vivent ensemble, il y a des que qui viviez ensemble il qui ont des gens qui ont pas gens qui ont il y a qui ont un intérêt économique, qui font de l'argent seulement, qui ont tout trafic. Et il y a qui ont un autre intérêt, parce qu'ils ont besoin de chefs, parce qu'ils ont besoin de gérer ce bloc. là y a des dans qui ont tout caché, qui ont tout gang Ils vont contre la police, les policiers, ils ont tout caché, puis ils ont tout gagné, parce qu'ils sont seuls à gagner pour eux-mêmes. Donc c'est une réalité comme ça, dans les affaires de Foucault. Donc, si on croit dans la parole de la gang qui dit qu'ils vivent ensemble, ils ne peuvent pas tirer des coups de balle, ils peuvent pas faire kidnapping. Donc c'est so pas pour faire si le monde parce que gang nan vivent de ça et pas et c'est ça et c'est parce que le vivent de ça qui fait que le gang tout C'est ça pour nous comprendre Foucault donc et l'important li pour que nous disons ça et ben bah, jamais attendre moins à ce que gang nan il camper sur ça là faire parce que c'est un gang et ton gang et un gang quand il franchit la ligne ça il est difficile pour retourner dans ligne dans limite normale Claire. Et même la politique là oui, <laughs> oui? <laughs> Sa trate evete e memte, saf ke yon fèt piye kle repase lot, komprat? Mm -hmm. Politisyen li bem itilize zoutil la politik pou lvo le ou letu, gangna bem itilize zamna. Mm -hmm. E brasket, mem bagay. Wè. Ouais. Asè tebo wò geta fin franshi barye sa, fè baklal pa, li pa fasy. Ou pa kakèm bi pa wol, ou pa gen limit anko, non, li gaz kolè. Se gaz, gaz cool. kolè. Mon cher Marcus, femme du gars, on a une panique là, la mm -hmm. base SWAT. Nous connaissons actuellement équipe SWAT là, avec diverses autres gros unités, en mm -hmm. la police, qui frappé depuis plusieurs jours, mais ensemble avec la médaille ici, et force multinationale là-tout. Bon, c'est sa chef-police là, dit-nous, porte-parole là-tout. Il y a mm. bataille contre les gangs, nous-mêmes, c'est le nou résultat, Oui, résultat. Mais, panique-là qui s'allie, en pile étaient était souverain, ils te, yo, yo te bataille. En mm. pile, je commencé à dire, question, livrez tout moi-même dans bataille la bataille-là. yo pas de bagaille comme ça. Dans le jour passé, tu eu une bataille qui été pété. Et puis... ekip souat ki te nan zon gresye le ougan, yer nou tap ba informasyon rap lo, mm -hmm. go polisye ki te pran, alo gon souat ki te pran bal nan piye, e pi fè intervansyon, fè intervansyon pou wè e, koman yo te kapap dravesse anse mavel pou vin pran soyn nan porto pres, pwiske nan zon sud la, l'opital yo pa vreman e a la ote par rapport avèk fason misye tap soufri ya, e gede koto ka pran bal Markus, ça n'arrive pas. Ou pas, il n'est pas aussi pa grave. Oui. Par exemple, dans la vente, dans la tête, dans la partie estomac, etc. Mais il y a un côté qui tellement baissant ou est mort. Il oui. n'est pas de plus aller trop, ou il n'est aller. Mm -hmm. Mais quand y a là, malgré, il a fait un pile coup de fil pour voir comment il était capable de venir prendre l'autre bois. an pil demache te fet, ebyen eh sa ki pase nan dosye ya, yo pat arrive travese al pran policye sa, ki te blese nan kada afontman, ant bandi, ansam avek, e swat yo. Yeah. E policye sa, lisye yon dorsen, ebyen eh a koz neglijans otorite, parce ke kanmen yo te suppose joen so an helikopter ou bien an avyon, et cetera, degaje yo travese pou al pran policye apou vin bayi soen. Mm -hmm. Polisye a arrive mouri Polisye sa ki mouri ya Ebyen divers polisye nan baz Yon myo di kesyon Al nan batay mette kor yo Yon fason Kom si yo devan ban nan pou al elimine Le gang batay kor e am Pou mette la sekurite Bagay konsa yon pou fon pose sou li Paske si fredam yon akatobe konsa Sil si ka pren bal depi plize Jou lanseye sou espri Al pren pou bayi soen malerezman sa pa fet jiska skil mouri. Dok yo men, akwa bon pou yap livre yo nan bata, e pi si yo ta kon bagay ki rive yo, pa ge piyes otorite vreman, ki pral pran kayo wa an konsiderasyon ga som, e son ti informasyon nou resevo a maten ya, e bien, nap mande ya som avek chef polis la, e, premier minis la, kom se li men ki chef CSPN an menm tan, se lik minis interye, ou puis bien garder les policiers, parce que les monde na bataille you na garanti que li capable gagner marcus c'est si on bagaille rivelle li konnel li petites, petite li gagne madame demain si dieu veut petite li pa pour elle passer misère contre ça, ta bataille la c'est dire dans la vie mm -hmm. ou ta bataille contre gang en tant que papa que tes policier et pour venir mourir institution ça pas vous je garde madame Mm -hmm. Li pa vo e jesou piti tou. Deme maten, pou ti moun sa se nan gang yadre. E ba ti decepsyon piti nan. Mm -hmm. Ti moun sa rentre nan zak malonet. Te pi koun ya la, pabli ya vin nou gochev gang. La vin pale, menm jansam avek tout sa, ouke la jounen jodi yana batay pou n'elimine ya. Mm -hmm. I bral djou, papam se te policiel te kon batay kont gang. men an kondisyon pap pa m vin mouri kwenye el pral ba an rezon ki fel fe nan gang. Mm -hmm. Dok, leke lot yo ap batay epi yo wese konsa yo trete yon freyo, yo menm yo ap febak. Yo pa pa avanse fase yo ta pa avanse paske pa gen garanti vreman. Si m bon bal, si ke mwen ta viktim ou bien si m mouri pral kon bagay ki fet apre, pou kapab e defan mim pitit mwen pou yo pa pase mal. La tibonit lan pou inet e se yon nan verite pou nan aksepte jodi ya la tibonit lan m gen l'impresyon li pi pouri ke pa ou prens le map tan de informasyon ki vini sou la tibonit m mm -hmm. gen l'impresyon ke se selman nan mam lada se michel ou pa tan de gang ap firae. Apre sa kel se nan Verret, Liancourt. Bon, nou sonje mm. ke sa fe pratikman 8 mwa. Se mak tou plis ou mwen. Bien sur. E depi nan te nan Liancourt, zave di Verret, zave di se mak patro lwen. E se mak vin nan mitan. Vin nan mitan. E et... sa fe 8 mwa, te gen yon evenman malou ek te rive nan, nan, nan Liancourt. Sonje si spoli mm. se so te mou rian. Exactement. Se so te mou rian nan Liancourt. E la pa jam gan ek fet kon sa, ki sa mm. ke mou rive ? Puske gerban di ap menen kont la polis, a etan koutou di ger liye. Or, generalman nan ger, yo sa batay ki pi importan, se batay psikolojik la. Kler. De pou kan di an remake ke, la polis ap tombe pa ma akonde devan. Li senti li renforsi psikolojikman, e li plus gen anvi kontinuye avanse sou la polis ke li fe bak. E, pas li lè pou. Pou sa, i vin wè ki la polis an pa reprezenten an, la polis an pa gen fos ke li dil gen an. Sa ve di, ke li se 6 polisye, ke li se 11 polisye, ke li se 12 polisye, Ke Men te se polis se hmm? kouri an katastrofe ki te komisaria e bandi pou an komisaria fè foto, fè video, voye ba yi e dan l'opinyon, voye sou rezo pou mwantre nan ki nivou e so ki yo pwisan. Men sou ba yi ki pat dwe, jem rive. E sou ba yi ki pat dwe. E se yon evèdman an plus ki bay bandi posibilite pou yo kontinye fè raye nan seri de kote. Nou sou yi sakrive nan vilaj la e 12 mars 2021 a patir de lè sa a Bandi nou vin gen izo, nou vin gonsey de lot neg ki senti ki yo pwisan poske yo mette an de wout la polis ki vin fè operasyon kont yo. Mm -hmm. E ki la polis? Le zunite le plis importan nan la polisan, imajin ou swat, yab rache swat, yab rache boyd, yab touye yud mo. Donk sa vle di ke, bandi an vilwa ke la, sa la polisan di lwè prezante a, se pa sa, E se sak fe al komanse, e se sak fe wè prebandi an pale de la polisi jan vle, li trete polisi jan vle, poske wè polisi apage fos, men sak fe sa, se poske gon lideorship ki apage en an l'Etat, ki fe ke la polisi an an Etat, sak fe li a. Dok sak rive li an kou la, sis polisi sa mouni, jan wote mouni an, se ou menm ki vin mette l'uil sou du fe, se ou menm ki vin denye gout ki yonve se vaz la, ou nivou de departement sa, jan ap di an ki pratikman pouri, ou pon ti rivye, ti rivye pouri. Ou debi ti li vye pouri, sa ve di machan de salin, li, li afekte, sa ve li di moun ki nan grand salin ki kon fè ti si biznis yo, yo pa ka fel. Mm -hmm. Ou ki nan de djun ki kon fè ti si biznis yo, si plantasyo, pa ka fel. E debi le step an, sa ve di gon arrive tou chetou, ou pa ka entre sorti, gon arrive okay. le pot kijan. E nan gwo moun, mwen kwe kwe gen gang nan gwo moun, koko at san ras, sa ve di li tou paralize moun ansouj, moun e, e nante an yo vinge po, e difficultè pou yo monte desan. E jan diyan verret le fet ke sa terive nan yon kou, moun oblije pre prekosyon. E kivin fe kou, tout la tibouni tan jodi an pou ri, e mba wè koman pou genyen yon aktivite kap fet nan la tibouni jodi ala pou pa negosi avek gang yo. Kou? Oh. Pase sou pa batay kont gang nan pou fel... On negosi avek? On negosi avek. Sou pa ka batay kont li, koun ya oblije negosi avek. Donk, sou ki ba jodi mke l'ekol pral ouvre nan depatman kon sa... San ke pa gen e intervansyon ki fet nan seri 2 zon pou mate gangyo. Sou ki bazo dim ki yo dekol pral ouvri e ki yo pa negosye a gangyo pou fasilite ke ti moun al dekol. Po examen evyaman ete fet, se negosyon, ne negosye pa de, se negosye asok mm -hmm. le gen, nan la tibonit. Oui. Ou ka kompren? Mm -hmm. Se paske mm -hmm. negosye asyon an ki fet la, se paske gen pitit gangi tabrel nan, nan examen tou. Ou ka kompren? Oui. oui. E nan komun gant siye, pou egzame fi lo, ka, sa noure li enes kat jounen joun di ati kapab fèt. L'Etat, man akus, pou mm -hmm. e distans gantye apat opres. Mm -hmm. A kwa de bouke, paske mkwen, a kwa de bouke gen, genye e bureau, Ministèl Édikasyon Nasyonal. Mm -hmm. Ebyen, kwa de bouke pedi depi 1900 jamè nan kesyon teritwa mm -hmm. pedi. L'Etat, prèm a chini, li montè pe tsyon vil. travesse kenskof. La ou tombe jist anpred sud-es pou rentre bodari, pase siot, refile desi. Nan anko pou vin pase fore de pe pou tombe nan galet fon veret, pou pran solet mote e en tom desan moun desan fa perdi pou tombe nan galet fon parizien pou yo fe examen. Meta pou ou dekoupe? Ou imagine ou, imagine ou, espas gant se pa opres. Ta menm tret minute non? On a obligé à faire une machine. Pour l'état, fait plus passer 14 heures pour courir machine. Mais de côté, c'est moto. Tout. Exactement. Et de côté, c'est e moto. Parce que soit pas, c'est tout pas de ça. Et pour elle tomber, e tout le monde. De côté, c'est moto. Il n'y a pas de machine, non Pas de machine. Donc, si on dit que c'est la machine, on fait le nom aussi. De côté, c'est pire pour mettre à terre. Claire, ça c'est sûr. De côté, c'est pire pour mettre à terre. Il n'y a pas de machine. Ki donk, sa vezi mwen menm, si l'Etat a di ke l'Ecole Pral ouvri, e ki pa e dan l'interval nou parek ki OPA soit mene kont gangyo, mm -hmm. sa vezi ke l'Etat goun an tante avek gangyo. Paske, goun imaj ke mwen panan semen nan la, li fèm reflechiv e fouko, panan ke yo zim tel zon genye OPA soit kap fèt la den, nou ese match fútbol kap jwè, tout ou na pwè plezi. Donk, koman pou zim ke tel zon li an ba alèd, paske gen, e... Opération qui a mené et puis en même temps, moi que c'est match football qui a fait championnat, tout gang à l'aise. Donc, maintenant, est-ce que pas entend effectivement autorité avec gang pour que l'école là jusqu'à ouvrir? Donc, si gang entendre ça, mais qui a une opération pour déchouquer gang yon? Si gang entendre ça, et que moi pas, lui permettre que l'école ouvri, malgré Jean est-ce que opération réellement pour déchouquer gang Oube, eske se son tan apren pou ke nou fè negociasyon de fè a gangyo pou fasilite? Alors, ke gangyo mèm yo depose les ame e permète ke bakwene eleksyon vin fèt pi devan? Mamone, eske se vre negyo sou fè operasyon oube, eske negyo tout son tan ya bay tèt yo pou ke yo gen aksèd efektif pa apwa misyon multinasyonal la pou ke finalman yo atake gangyo nan baz yo? Makish, mèm mèm, e pa fote mèm apre dou san komaten ya.

Pou yo, pra, pou yo rive nan mouman pou yo fèy leksyon ap di, ti tan 3 piti yo pa ka fèy leksyon, paske yo te nan pè di tan monte desan nan kesyon, ensekirite patati patata, bien ke wè, se bon bagay, serye vreman ka pregli, paske jusqu'a prezansan se selman an patopres, yo ba nou o sinyal. Me nan lot depatman yo di nou ki gen gang yo, nou pou kon wè prezans la polis vreman, mm -hmm. e non solman sa tou, populasyon an, si sa te fèt, Où tu as ça Tu n'as pas dit ça à part, tu n'as pas dit que j'allais jouer un an dans le département de la Thibonite. C'était le deuxième département où tu mets l'état d'urgence sous les oui. yeux. Oh, oui. Mais là, on n'en a rien. Parce que, lundi, on prend le bail par an l'argent. 20 000 gouttes. C'est là qu'on a joué une quand même. Parce que, si tu n'as pas joué une moyenne pour passer, quand tu n'as pas rendu pour chaque 20 000 gouttes, tu n'as pas mis de sécurité tout. E sa ki e portan pou populasyon an se sekirite Lo fin ba li vemi l goud makis Li prale nan manche ou bien E dne pat jan sityasyon e La pa chete ka e La pa page... chete si liv La pa chete toal uniform Sal ka la fe lap fe ansan ak li Men l el fin gen tout bagay yo net Ok pou l voye ti moun nan lekol mm -hmm. E pi Li pa ka soti Non kat se pou l travese al non lot Ou bien, il y a un uniforme dans le premier jour de l'école, et puis, il y a et il y a des gang qui est sur qui empêché pour aller à l'école dans l'année passée, même si gangs qui et puis, il y mou, ça a qui mm -hmm. est en train ça qui est important. Est-ce que c'est 20 000 gouttes ou bien c'est sécurité? Ya? Et vous avez il vous a plus fait pour une question de 20 000 gouttes que la sécurité. Ya.

Mm -hmm. pou ekri leson, paske li baka ave konvalis nan dol, yap kone l'ekol lison ti, gang nap kone. Mm -hmm. Ou ka kompren nan ki ni, vo depatman rive? Eh, non, depatman san sa, ki net. Mjou se solman, sou pran zon ni Mablad, Saint-Michel, mm -hmm. mm -hmm. e, ou pa vreman tande, ke gang ap fera e fe video, fon seye de exaksyon, E la mwen genyen yon moun kakien balavla ki di li men, aparamant se se Michel Lapviv, ke mm -hmm. se populasyon ki pren responsabilite li. Se vre, anpil kote ou patan de gang anferaye, se pwoske populasyon li konstituye de brigade autodefense pou evite ke gang feraye nan zon pa yo. Anpil fwa tou nan kek zon, se pa apwa jan zon nan fet la tou ki kon favorize ke populasyon li mene bataye sa kon gang yo. Exatement. Se pa tout zon, e de zon ki, <tout> mm -hmm. ki pa gen tou apren tri soti, yede zon son ku vet liye sou desen la don yo ka tou fèm ou an ba e, Dok, kom tout zon pa gen mèm e konfigurasyon pa fèm mèm jan batay la pa ka fèm mèm jan nan tout zon me, donk, moun mam la se michel kapab gen strateji pa yo e ke realite zon nan permèt ke yo monte mm -hmm. me, li pa ka konsa tout kote mm -hmm. malourezman mwen mèm mwen sa tris ke se pa nan gona yiv nou ke ban di yo ap fè raye Mais le fait que les même il contrôle l'Esté, mais vous En Henry, Enrique, vous avez les Gonaïve tout dans le sens parce que Monterrey, ça n'a pas qu'à faire n'importe qui. Ça veut dire que vous pas obligé de Gonaïve, non Mais le fait que vous capable de l'Esté, vous le même genre de tout, vous pas obligé de danser ma cap à ferraille, mais le fait que vous êtes le fait que vous êtes en Lyon-Cour, vous accès à Lyon-Cour, vous a dérangé ces macs. Le fait que vous gain accès avec Thierry il n'y a pas de problème, vous avez dérangé tout le monde marchant des salines clé son bagage comme les connaît là monde qui autorité dans zone ça même yo connaît de l'autre possibilité pour y aller là caillot hélicoptère ou bien pas connaît yo capable en l'air bio 40 ans gang yo tout mais mm -hmm. gang yo j'ai là dans l'antibonite là la, yo, yo pour il net donc on y a là gouvernement ni même faut choisi une option yo. si a choisi option négocier gang yo il va besoin honte il mm -hmm. a besoin honte <laughs> Ka tout le monde connaît une négociation qui a so fait la gang. Yo, oui. gang yo effectivement, tu es arrivé à mettre tes armes à terre parce que qui est ce qui est important au final Ce qui est important au final, c'est que pas un coup de balle qui a tiré de tout côté, qui empêche que les paysans travaillent à terre, qui empêchait que élève élèves l'école, qui empêche que les activités, que la population va librement activité. Depuis, ça, c'est la garantie. Et peu importe façon la façon qu'on cherche la garantie là, peu importe la façon, la fin justifie les moyens. Et depuis qu'on est arrivé là, Moyen qu'on utilise pour niveler là, pas plus important que riveler là. C'est ça, c'est le résultat qui est important. Donc, à un certain moment, il faut tout. Bon, si je ne pa bataille pas pas contre, les gangs de côté, mais il faut me négocier avec eux. Et de toute façon, on ne pas en série de gang. Par contre, moyen pour résoudre le problème de sécurité de manière générale, sans qu'on boit ou pas négocier avec un parti gang Il y a gangs obligé de négocier avec eux. Parce que ou pas assez de moyens pour le moment, pour batailler contre tout gang. Yo. Et même, si on remonte en 2004, Foucault. Gede mouman, ou niye konseye ave konseye yo de chef gang. Makis, papdou. E pa mwen, yo pa gen nou. E pa mwen, yo pa gen nou. Pase, le pou yo ponzo aksyon, yo men tout fos yo. Sa yo fe ki nan entere yo a. Yo men tout fos yo. E pa mwen, yo pa gen nou. Mwen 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 wodi. Yo pa gen mwen. Yo tapo go ven gen volontè ya, men yo gen mwen. Mwen men, mwen men, kote ma avon foko, mba fin kwek yo nek yo gen mwen, tout bonvri. Lèm di bagè mwa yè, nè ou ka gen materyèl, nè ou ka gen ket gen polisè, mè, mm -hmm. psikolojikman, eske nè gen preparè pou sa? Non, sa son lòt bagè. Eske nè kyo gen ase as polisè ki vle al batay? Bon, l'esensyèl se pranswen polisè. Ki, ki vle al batay, panse gen polisè la, nè gen apten bayden ni. E, li bè pa l'mou, inè bot kote bou. Non, sa son lòt bagè. Panse gen nè gen la kapten program bayden, yu be kapkin sou rezidans, madame ni apten, nè gen pitit. E lòl gade ki jan tretman yè. Et... Pour une série de policiers qui mourent sous le champ de bataille, il y a une série de risques, je matin que mm -hmm. ils courir. Ça veut dire que vous pas assez de moyens. Même les policiers qui sont ils ne viennent pas mourir comme ça. Ils ne viennent pas mourir comme ça. Ou après, à chaque fois, vous rappelez la police que c'est backup, il y a la police. Et bien, on le voir. non y a pour yon, la police, mais il pas de sous opération. Marcus, je ne peux pas O, si on ka arrangé, yo, yo bien arrange En deux cas, président... ou en un dernier moment Nous est là. Il pas pa politiciens pas. nan dans le police Vous Parce que si n'a ne arrangé, en 21e siècle, yo met un somme, on mange un président dans la caille. Pas pas Oui. Il pas yon hmm. politique. Pa ouais. pa, pa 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 si on voulait mettre sécurité, yo met Lais pour y augmenter morale, laisse pour que y y fasse lobbying, laisse pour y monter campagne, pour que y capable assassiner caractère au monde. Y fait, eh bien, même force ça nous gué pour nous détruire. Fait même force ça virer en positif pour nous détruire les gangs de sécurité. Mais même n'importe pas de gens virés causé à position pas moins. n'importe pas de gens virés causé à. pas, comment pour nous gagner sécurité dans tout pays sans a sans négocier en partie gang. Bon, pas pour elle. Même <laughs> tout gens monde livre là, Foucault, tout le monde le livre là, ma réfléchis bon, well. mm -hmm. ça veut dire que, je dis à Bon, la police n'a pas qu'à agir même 15 communes, sur la Tibonite, en même temps. Bah, ouais, kafel. Bah, ça tapement que la police fait manger le support au prince quand même, ou sur l'ouest. Vous regardez là, bah, elle a divisé pour la police Grecie seulement. regardez mm -hmm. ouais. gardez policiers Polisya arive mou ya kwez mok de sou. Kom si enj en nan li menm, ba di tout departement, ba di tout eh, moun sek a mm -hmm. sek a kavajal, seke mm -hmm. nan ou plato, sek a la sous. Ba, moun moun ma yisad, moun se yi de otoritek pase kom depute, ki vi n senateur. Par egzapo moun tak koured moun suplis, ki sot ma yisad, ki vi n senatris. Atre. Ah, mm. Kom si, ou pa santi gombatay, pou ke ou mette fokus la sou departement sa, e notamman sou enj ki se chef liyo depatman, kom si wakman do otorite sa yo, e lè ou vreman te otorite, lè ou vreman te senate, depite, ou te parlamenter, ou bien te magistra, e ki yo te ge kontak avèk otorite sentral yo, ki sa wot ap fè veritableman lè ou te chef la? Si yo fin chèf yon parè ou ken proje ki fèd sou zon sa yo, genè preso ki l'Etat, bon, a ki sa minister planifikasyon sevi finalman? Mwen se sa sa mwabese, si mwen sa planifikasyon, ki Dans le budget de la République, là. nous avons une quantité qu'on a demandé pour le fonctionner. Mais à qui ça, toutes les ressources, ça a Mais à qui ça, le ministère a servi Et les ressources qu'on a demandé pour le ministère à pour le travail. Parce que le ministère, ça a supposé gagner, de, faire des planifications par rapport à ces projets sur le pays. Mm -hmm. Mais comment vous gagner Un chou Ouais, dans l'histoire, ça, mon dieu, doit comprendre. Jusqu'à 1930-1936, la République dominicaine a besoin de prendre un chou. Besoin prend pas ça. Oui. Ça veut dire, que y a trois longtemps là, non Jusqu'à 1936, Bata menait pou men, e, pour, pour qu'il me, pou prenne un parti ça parce que c'était une réserve espagnole qui était là, qui était bâtie ville là, en façon, qui, pour eux même ils pensaient que c'était pour eux-mêmes le dit Là, là, on a installé des sites historiques, des potentialités historiques. Mais il a parlé avec l'autorité pour songer que, si vous avez bêtisé, l'autorité dominicaine est capable de dire, bon, où est-ce que ça nous prend Bon, va parce que y a qui qui pas qu'à faire. Mais il tellement bien géré dans nous là et puis il vient passer à ça Donc, ça veut dire que vous avez deux zones, et 4 inch, par exemple, côté vous Los Los et où jamais on fonctionné là, comme c'est pour Dominique, c'est avec Dominique. Hein? Donc, vous pas qu'à une zone comme ça là, pour, ta, pour ta développer. E pi ou deside pa kou ken proje sou li, mwen de akis sa minister planifikasyon li mèm li servi. Mèm akis, bon mzon bagay, se ki eski vin not tèt minister atou? Bon, an nou pou eksem, neg ki sot minister planifikasyon denye man la, senateri Kabier. Mm -hmm. Se neg ki te deja genyen ke si yon vole delko ka peze sou dole. Mèm palman te pare li yo ki te dinonsil nan volo delko. Mh mm -hmm. mh. Ça c'est youn. Deuxièmement, tout, dans la période Jovenel Moïse, de président. Et puis, gardez ça, n'est-ce que tu as fait dans Palma? On paquette matériel, tu as acheté bien cher, mm -hmm. raché micro, crasé bureau, crasé biro, broté d'ailleurs, n'a crasé. Qui problème ou ge ensemble avec le matériel On ne pas. Mm -hmm. Et puis... I met siatman prezidans a fin asasine, ki es ki vin blan, minister, minister planifikasyon, li menm, ki vin nan tet minister sa. Mm -hmm. Lo nan kon sa vin nan tet minister, sal bral regli, sal gen pou l fe. Paske moun nan pat gen ali del pou non l konstwi deja. Nan si te nan plis mou ve bagay ke bon bagay. Nan si te nan volo. Devo kamera la pres, tout moun tap gade, ki sa kap pase, an de palman. Mm -hmm. Koman yap krasi li mè monsan avèk don kato avèk divers lot. Lopren moun sa wale lage l nan tèt minister pou vek ki sa. Salb wale regle, ki pou oje, ki pou lal degye, i pa geye. Pase, moun do bagay gaso. Mm -hmm. Ou a gede moun nan la vi, e gede parol yu ap djou pa bezotwa ou ki pou deli. Se patre yo djou kon sa pou kalifiye au monde c'est un bon lider, l'action qu'elle a posée, pas différent de parole. Dans le pays d'Haïti, parole politicien, on boit, action, yo on boit. Mm -hmm. Et n'importe quel monde qui a fait une opération, mm -hmm. gros churis, je n'ai pas fouti qui m'a désaillé pour mettre ensemble pour le match. Jamais, c'est comme si son grand géoprache coliboré. Il n'y mm -hmm. pas qu'à faire de vrai. Tout son essai fait, il n'y a pas qu'à coller. Yo chakpon direksyon diferant. Donk, jounen jodi an goun lot ekzop anko. Lounen dedzi, li pral pose kandidatil pou pos prezident. Mm -hmm. Ok, lal nan eleksyon l pa bon. Jounen jodi an, yon peyi kote ki ge plus pase, 5.6 milyon haisyen, ki nan mm -hmm. grangou. Bagay la di pou yo. Mm -hmm. E pi, minister agrikil titonbe nan men ou. Ou menm ki toujou apre che peyi de goch, peyi dispeyi dat, e manjorite peyi sa ou se peyi ki kapab preyan souen tet yo, se moun ki okupe popilasyon yo, mou kapat dal. Yo gon politik, fason yo okupe popilasyon an, kesyon manje, kesyon eksportasyon, importasyon, ba yi sa yo gon fason yo jere yo. Ou de goch, ou de goch, ou de goch, ou de goch, e pi peyi ou pavle we ya, Ou di ki se imperialist Kap tou pizi pe pa yisi Se mm. parol ambasade peyi sa wapre Kom ekzamp pou di minister Ou genan men ou nan Sonti minister mm. Men, an tanke moun de goshe Mwen fwa peni de alay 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 Claude Joseph leader charismatique maman dit, mais charismatique qui sa mot ça veut dire Bon dieu papa non Claude Joseph pas un leader charismatique oh leader un leader charismatique c'est et par exemple Aristide à <coughs> un certain moment même il y a il pas besoin de parler en pile pour tout le monde à côté qui comportement pour gagner il tout tout le monde comme ça pour faire et son qui campé devant un tout le monde a parlé et puis il pas même besoin d'incraser colle pour monde tendre pour communiquer à yo Claire. <coughs> E Claude Joseph pa nan dimensyon sa, Moise Jean Charles nan plus pa nan dimensyon sa. Oui, Moise, plus ou mwen kon certain karism, men mm -hmm. lòzik karismatik sonen ki gon influence ke lò ka egzersè sou moun kap suivi. Moun Et ki bok. Il pa mèm bezon fè trope fò pou sa. E kler, sa mdakò ansem avò. E l'idea karismatik la tout. Son moun debout paret pe respektè. Fò ka, ka anten an nou ansem avèk lòt ekip la. Oui, bon. so la. Fò ka anten an nou ansem avèk o moun ki pa ale nan mèm sens ansem se avò. Ok, capacité si vrai pour de oui, mm -hmm. mais si discours Marcus discours Discou Marcus t'entends déjà dérange il mm -hmm. faut que m'arrive en côté, chita ensemble avec Marcus pour nous sortir ensemble avec yon bagay. On mm -hmm. peut par exemple équipe Trump et puis ou Madan et, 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 et Michel Obama. ce mm -hmm. ça me double? Quel que soit problème qui t'es capable de gagner, mais soumettre femme ça en façon série de gros républicains carrément. Chita pale ya, goun fason la p'fet, yo ap jenon antant. Non selman populasyon ap tende, e moun swa dizan ki ta adverse politik la tou, yo ap jenon antant. Men an mm -hmm. peyi da Haiti, ah. seri li de lide karismatik ave di, yo moun selman. Kèsyon de lide karismatik la, yo balad. E an pakete pepl la vek afe karismatik la, e moun kap suiv nou yo, mm -hmm. pwese ke karismatik la li, li vle di ke lopan eto kote, ou impose respes, son pa obije pale. Kler. Tout le monde respecte, d'accord, c'est le leader. Tout le monde attend, sans même mm -hmm. que je le veuille voir bien fort. Donc, mm -hmm. ou, tel casse c'est ton leader charismatique. Mm -hmm. Aristote, mm -hmm. ou, avec, ou pas d'accord avec elle, ou pas d'accord avec elle, ça Mais pour le faire, c'est ton leader charismatique. Mm -hmm. Mm -hmm. Mais, mais <laughs> oui, mais comme si il y a des gens qui ont des charismes. Uh -huh. Ce n'est pas tout le monde qui. D'ailleurs, on, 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 on baisse ça à tous les aspects comme si on donne tout. Yede moun gebi parè ton kote, tout moun respekte l, par rapport a jen liye, par rapport a inisiatif ke la pran, par rapport a jen palé. l pale, mm -hmm. jen mm -hmm. l pale, mm -hmm. donk li impose, respe, debi l parè ton kote. Donk, pou a fè, fè ideoloji, yag anpil blof ke nèk yo baye baye sa. Mm -hmm. Ou as, debi yon nèk se ou chwazi kwen Haïti, ou baye mbe se pale ideoloji, gwen pou ki sa foukou. Mm -hmm. Pwoske, loga den an devise peyi ya, koupren sou tan, desaline tap batay, koupren apre, mm -hmm. levine Republik d'Haï Il que son un pays qui doit être dirigé par des gens qui ont une sensibilité de gauche. Il ça parce que leur point liberté, égalité, fraternité, c'est des valeurs de gauche qui été à la base. Ça veut dire que de liberté, c'est que tout est souveraineté, tout est indépendance. Parce que l'idée de ça, par la table bataille, la li liberté ou la mort lui même c'était de devise Parce qu'elle était sous temps esclavagiste. Et ce soit nous libres, nous souverains, ou bien mourir pour ça. Mais après, il vient la République d'Haïti liberté égalité fraternité ça veut dire liberté assez c'est pour souveraineté égalité c'est pour tout haïtien vivre, tout haïtien sous même pied d'égalité tout haïtien c'est monde tout haïtien hum -hum. doit même gens sous bout de terre donc tout a... pas haïtien pas un haïtien go pas un blanc pas un noir tout haïtien doit sous so butéa, tout haïtien doit égal égaux. et puis fraternité a veut dire que tout haïtien veut vivre doit vivre tant frère donc si vous gen trois ça yo ou respecter ou appliquer ou tout dans idéologie de gauche là parce que tout le monde qui apprend une question idéologique connaît que ce sont des valeurs de gauche. Mm -hmm. Donc, justice sociale sont valeurs de gauche. De pour appliquer justice sociale, au monde ou monde de gauche. Et pays d'Haïti, pas font pas sans ça. Bon. Bon. Ou après que les monde qui de gauche, les monde qui de droite, là. Mm -hmm. par rapport à la question de justice, il y a des gens qui de justice sociale qui pour résoudre le problème gang Donc, il faut entrer dans le quartier populaire, faire des programmes et pour éviter que l'autre gang ne pa, pas net après ça. Il qui dit que j'ai justice pénale. Ça veut dire mm -hmm. mettez des bâtons sous le Mm -hmm. Donc ça veut dire que c'est deux approches différentes, mais là, dans ce qui est là, c'est justice sociale qui est sauvée. Mais même si Gampil n'a qu'il veut faire des affaires la justice sociale, il ne peut pas faire de politique. Finalement, on voit que c'est des gens qui doivent par rapport avec l'action. Et c'est sur la petite alloyale. Discours mm -hmm. là, pas là, action n'est pas là, l'autre bout. Claire, on va y comme ça. Oui. Et donc, quand y a là, blof, ça, il faut éviter, faut que la population prenne la donne. On n'a pas besoin de gauche pour elle de gauche. Il suffit que le respecte Haïti il suffit que ait de devise pays il monte pour gagner en fonction de devise pays a, et puis mon dans son monde de gauche il va pas besoin de petite dessaline pour petite dessaline non saline non <laughs> ben, soit bataille pour so bataille pour souveraineté pays à tout niveau souveraineté pour faire manger alimentaire souveraineté territoire pays a, pour l'ami souveraineté politique indépendance par rapport avec puissance étrangère et mais automatiquement une petite dessaline on ben va même dit ça non on ben va même dit ça non donc bluff ça et vous te faire petite parenthèse ça pour vous comprendre que Blof sa politisyen ame mba li yon kon, populasyon ap kopren. Populasyon ap kopren foukou. Bon, se mm -hmm. do pa, jen dap dit alwe ya, mm -hmm. e, e ne kap dirije ou pa kopren ke ge de aksyon pou yo pose nan mouman pou bat al kote sekurite ya, men ge de aksyon tou pou yo pose pou yo mette de proje sou de kote ki pa gen gwen sekurite. Par exemple, departement sot lan, menm pa katan pou mwe yo de otorite, menm kou nyari, invite moun yo al investi, invite moun yo al fè de proje sou departement sot lan par exemple, département nord-est, par exemple, jodis ou pas qu'à dire son département qui gagne gang. Donc, non. si vous avez gagne pas, gen, la, mais commencez à mettre des projets, commencez à encourager des gens à faire des projets sur le département ça, ou pas j'en connais. la prochaine fois, on a besoin peut-être de faire un carnaval. Nous allons faire un carnaval dans le département ça. Mais... Et comme si nous avons toujours il payé, on pas besoin de retourner dans une situation côté qui carnaval, qui festival, un festival. Hein? E kom si mba vako ken preparasyon kan fète vreye, pou nou retounen sou kesyon e minister planifikasyon. Donk, gede moun ki se politisyen, mm -hmm. e pi yo arrive tombe nan seri de pos, men, ou fon pat jom go preparasyon ki te fète vre. Se sou blof negyote. Pat gen yon te preparé paske si ou trete minister sa don ti minister, Oui. Et puis, population, en un grand goût. Kote question liberté, égalité, fraternité, Haïti, la même. Oui. Qui compte le passé Et je -so me suis là, qui compte le passé Parce que, des on dit liberté. de on dit fraternité. de on aller les ça. Il faut nou que nous puissions manger. Il faut que nous occuper Comment le fait ce ministère mm -hmm. Où t'as pris le président OK. Admettons que, où t'as président Qui plan on gagné pour question agriculture l'agriculture dans le pays d'Haïti Patcham gen plan vre. Se sou blof negyo e. Ekouni ala ou okay. ta dil. Men, ou <laughs> te nan la ri, ou ta pmanifeste, populasyon an gran gou, et cetera, ou te pose kandidati pou prezidant deja. E, men, kote plan ou te gen yon pati sa, pou ki sa so pati ou egzensel, ou fason pou fe fosou. Mm. Mm. fosou. Pou fe fosou, pou fe populasyon an kompran. Oui. Men, pou ki sa wap batay, pou pren tet pe ya. Et là, m'espérer que alors population va le comprendre tout, faut faut plus confiance mm -hmm. parce que le gouvernement dans Jack ou tout, souka passer, souka responsable ministère ça, ou fait qualité travail, on fait qualité miracle ça, façon accompagner paysan, façon que ou bataille, les que gagnent, gros gro réunions qui mm. uh, ont toutes les ministres, les présidents, etc., pour que soient capables d'investir dans l'agriculture, voyager sous paysans, mettez banque agricole, permettre de jouer en grain, permettre de jouer en grain pour planter, mm. pour qualité ka combat ça, eh bien mon dieu monsieur, son pas pour président, parce que mm. si vous mm. accompagnez les comme ça, eh bien dans l'autre domaine, vous même quand même des experts qui vont à côté permettent d'atterrir et ici. Men, menm li de sa ki gen yon Ministre Agrikulture nan men la, sa mba arrive ko apren foko, se mm -hmm. ke sou ron Ministre Agrikulture nan men konsa epi wè depatman atibonit lam depiri konsa. Fwa k chak semen ou ta kouri, kouri deye gouvernement mboudi le fol fon jan pou permèt ke agrikulture toune fèt sou, sou, sou depatman. Fwa se vokasyon ke l'atibonit gen son vokasyon agrikol. Klay. Fwa se l'atibonit jan li realite pal la, son realite pou fè prodiksyon agrikol sou li. Donc, si, pas qu'à gagner une possibilité pour les paysans dans la Tibonite, il faut que chaque semaine, dans le gouvernement, dégage et sécurité sur la Tibonite, parce que les paysans doivent jouer côté pour y aller dans jardin, pour y faire l'agriculture l'autre la, Mais ce n'est pas comme si nous la sécurité pour aller à l'élection. OK. Ou le ministre de l'Agriculture, non, on ne demande pas, mandé, pas sécurité pour l'agriculture, non. On demande sécurité pour l'élection. Donc, ça veut dire que son ministère est capable de faire l'élection. Ouais, il y a un autre qui est là Non, mais je ne comprends pas. <laughs> rembran, Pou, a, pou gen minister sa nan moun, pa batay pou sekurite ya pou peyizan, non? Wap batay, wap mande sekurite pou eleksyon pwennan ke se minister yi kutjou gen nan moun. Sa vez yi wakasman yon peyizan? Ki eto sou? Sa vez yi wakasman yon peyizan? Se moun. Se moun.